pwoblèm, se pou yo n ap chante. Aswè a, wo, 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 wo. E mwen avèk yon living legend. Vicky kòman w ye man? E se yon plezi, se yon plezi nou ansanm la. E Vicky di nou man, moun yo ta renmen konnen kòman Vicky ap viv man pandan 8 an sa yo e ou vin nan vwayaj. Bon, anvan tou, e fè yon ti retrase istwa lavi Vicky pou moun k ap gade w yo la. Moun yo sètènman moun yo ap trè enterese konn sa. Monchè, m konnen nou renmen moun k ap gade m yo la. Premyèman, non m se Bido Victor, B-I-D-E-A-U, Victor kòm Victor. Depi m piti, mwen ne star. Depi m piti, m gen foli. Pa fache non, m pa t janm renmen lòt mizik ke mizik etranjè paske melodi yo pli atrenyant. Atrenyant, yes. Ou dakò? Yes. Lè w ap tande yon mizik etranjè, kòmsi gon nèg ki rele Percy Sledge, li fè Cover me. Cover me, oh. Ou pa aprann chante, Vicky? Kòman? Ou pa aprann chante? Wi, m te nan koral, m al lekòl de vwa, Collège Byrd, nan yon gwoup ki rele 12 Apôtres, malerezman, le PDG est mort, Lionel Domon, un grand photographe également. Non, non, Vicky, kòman w antre nan Scorpio, jazz avan Scorpio? Ban m eksplike w sa pi ase. Fò w avanse plis pou moun yo kapab. Ok, depi m piti, m renmen disip Eksè. Ok. M te renmen Manno pou m mouri. Tèlman m renmen Manno. Men yo toujou konsidere w kòm yon disip Manno. Kòm youn nan disip Manno, kòm youn nan moun k ap suiv. Pour ne pas dire un poisson ki nan menm kanal, de préférence. Parce que j'ai rien avec lui. Ma voix ne lui ressemble pas, sa voix ne me ressemble pas. Du tout pas. Pòki basis DP te vin fè yon asirans, men m te konn Pòki de vizaj. Lè Pòki vin fè, ou menm jan nou renmen m nan, epi yon star parèt devan m, m di w m onore l. Pòki parèt devan m epi m te kesye. Bèl basis. Bèl basis. Bèl basis. Ayisyen tèlman dwòl, yo di Pòki se 1 2. Pòki te bon konpa lou sou 1 2, men egzèsis li yo dwòl. Dwòl. Epi, ba w konpa l la lou. Lou, wè, wè, wè. Lè l pa fè egzèsis, li kenbe bon 1 2 a. Men 1 2 serye. Men Ayisyen yo tèlman dwòl, malere a yo di l pa t fò. Kounye a la, lè Pòki vin fè asirans lan, se nan men m li vin fè l, nan kès mwen an. Men etandone jan nou onore m nan, moun yo. Asirans Pòki gentan la, epi m tou yon privilejye nan asirans. M bay Pòki yon sèvis nan mwen de 5 ewo depi m pa chez nou, m di e ou Pòki a, mwen m rele Vicky, men m bèl, m fre. Kounye a m bay Pòki asirans lan, m di monchè, ou konnen m te anvi chite, m te pral chite, m te kòm, bon depi avan m marye m chite. Epi kounye a m di Pòki, m ta renmen jwe nan DP, ou konn lè sa ou te konn se te an ti 3. Mentnan Pòki di l ap repete aprè m di a. M ale, men m pa konn anyen nan konpa non, m mizisyen men m pa konn konpa paske m pa t renmen konpa, m pa renmen konpa jiska prezan, m ka tande Dadou, m pa konn son an, gen konpa k gen gou wi men pou m tande yon nèg fò gen bèl vokal, fò anndan djaz la gon òkestrasyon sovaj. Epi m al nan djaz la epi bagay serye men djaz la te nan studio, men djaz la te deja gen yon petisyon pou l al New York, egal mwen pa t nan petisyon an, menm foto m pa sou plak la paske lè m antre nan djaz la foto a te deja fèt. Ou konprann? Men non m anndan plak la sou ti papye ou konn wè lè yo antre 45 3. Ok? W ap wè non m sou ti papye a, w ap wè Bido Victoire. Mentnan, mesye, m antre nan studio, m chante mizik la, bagay tèt chaje. Men yo t ap ban m chante tèt la wi. Men m pa t gen konpa tèt la rapid. Men Benito te chante tèt la lè. Epi, men m pa fè anpil tan nan DP non, 3 mwa sèlman. 3 mwa. Ki rezon ki fè w pa fè anpil tan? Pou ki rezon? Paske m pa gen konpa. Pardonnez-moi. M pa gen konpa sou mwen. E m pa renmen entèprete. M ap chante bout mizik mwen an sèlman, ti mizik mwen nou pral tande talè a. Gon lè, Maestro Scorpio ap pase bò lakay mwen, lè sa m te abite ak kay madanm mwen nan rue Docteur Aubry. Pandan misye ap pase bò lakay mwen, l wè m. Li di, Shit, Maestro! Lè sa Scorpio ap jwe ak kat moun. Scorpio, yo, yo! W ap tande m? Epi, misye di, Shit, atis la. Vin nan Scorpio non. Misye a monchè, m pa ka sot nan DP pou m vin nan Scorpio monchè. Tande non. Epi misye di vin nan djaz la. Misye di m ap fè w konn kiyès mwen ye. M ap fè w sonje. Gon lè paske w t ap repete kay Mathurin rue des Remparts anfas kay Almondo. Te gon mesye te kenbe bas yo, e mwen t baba. Monchè w konn sa n pral fè pou w vini. Ou sonje w te chante yon mizik an sono, nou pral mete l an konpa. Men bagay la. Epi m al nan repetisyon vrèman. On l'a travaillé. Men m tèlman biza. Premye jou m pral vin nan Scorpio te Casino, Bicentenaire, bò wonpwen an. M pa vle moun konnen avè m. M achte tikè pou m antre. Men gen kèk moun ki konnen, kèk fanatik konnen. Mesye, jou vandredi sa, yo genlè te anonse sa an kachèt, an kazino plen moun. Mwen antre m kache dyòl yo, lòt timoun yo. Aprè 2 dimanch, ou konnen m te nan Dibi, kòm sipèsta. E aprè 2 dimanch, djaz la ap jwe a 2000 moun.